dyaspora a, mwen pa ta ka kite fen dane a pase pou m pa ta fè yon ti chita pale avèk nou. 2021 an te yon ane difisil! Yon ane kote bandi, kriminèl, asasinen, krible avèk bal Prezidan Jovenel Moïse, prezidan nou an. Yon gwoup moun san fwa ni lwa touye rèv pèp ayisyen an. Frè m, sè m, nan moman latwoublay sa yo, mwen vle pataje avèk nou on ti mesaj lanmou, on ti mesaj lespwa. Yon moun ki toujou nan kè w, se yon moun ki pa ka mouri. Nan peryòd fen dane sa a, mwen pa ka bliye timoun yo. Chak fen dane, mwen te toujou bò kote nou. Ane sa a, menm lè bagay yo difisil, mwen p ap bliye nou. N ap toujou gen yon plas espesyal nan kè m. Mwen gen yon panse espesyal tou pou fanm yo. Nou te toujou konn bay rezilta ak yon ti kras mwayen. Kontinye fè mirak. Yon jou, y ap fini pa konn sa nou vo. Yon jou, y ap fini pa konn sa nou vo. Jenès peyi m, ou menm ki se lespwa peyi m, pa kite van dekourajman pote dènye ti fòs nou ale. Kontinye travay pou ke nou gen yon lòt peyi kote nou ka santi nou lakay nou. Peyizan m yo, tèt kana m yo, pa bliye ke Prezidan Jovenel mouri paske l te vle nou monte tab. Youn nan gwo misyon nou genyen se bay peyi a manje. Kontinye pwodui pou trip sispann kòde. Lè m ap panse avèk nou, frè m, sè m, kè m ap dechire. Men lè m sonje nou se yon pèp vivan, nou se yon pèp vanyan, nou fè listwa, menm kote a, m reprann fòs. Pou ane 2022 a, mwen vle n toujou sonje, Ayiti se peyi nou, Ayiti se nou. Tout Ayisyen alawonnbadè dwe travay ansanm pou n fè lonè peyi nou. 2022 a dwe on ane tèt ansanm. Mwen swete nou tout yon Nwèl lapè, yon Nwèl lespwa, yon ane 2022 chaje lanmou. Viv pèp ayisyen! Yo fè m peye 100 dola machin, lè fini tout ti sa m pote fò m peye pou li, sa e mechanste li ye. E mechanste li ye. Jakmèl mwen prale, sa e kous machin Jeremi li ye. 50 dola li vin moute 60 dola. Yo pran 100 dola nan men w, lè fini ou mèt pote yon ti bout sak yo pou yo touche pou li. Yo di e gaz ki moute, lè fini, men nenpòt sa w pote, ou mèt pote yon sachè nwa yo touche pou li. Sa e mechanste li ye. M oblije asepte, m pa moun Pòtoprens. M pa madan Sara, jwèt mwen vin achte. M bezwen lapè lan peyi a paske mwen se yon malèrèz mwen ye, m pa gen pèsòn sèl grenn mwen menm, mwen fèmen yon ti kay, mwen fèmen yon ti kay lan Matisan, yo pran tout sa m te genyen, tout sa m posede nèt, menm rad se lan lari a m achte ti grenn pèpè m met sou mwen, m pa ka rantre lakay mwen, m bezwen lapè, m bezwen pou peyi a fè lapè pou nou ka viv la alèz lakay nou, lakay nou, nou pa bezwen anyen, yo pran tout sa n te genyen. M dakò yo pou yo goumen ak moun yo te genyen, men yo pa t bezwen pran sa nou, ti malèrèz ki anfème kay, ki pa ka antre lakay yo, ki gen ti komès, tout ti machandiz mwen m kite lakay m pran eskont lan men moun, yo pran tout ti machandiz yo, m dakò pou yo goumen ak moun ki gen pwoblèm avè yo, ti malèrèz yo pa gen pwoblèm avè yo, pou yo bay ti malèrèz yo kote pou yo antre lakay yo, paske m pa gen kote pou m dòmi, e kay moun m ap dòmi, moun ap ban m move jan, e pou m mande lapè lan peyi a, lapè pou Matisan, m pa gen kote pou m ale. Fè sou galri moun m ap dòmi kou jou m pati. M pa gen kote m wi, m nan zòn katriyèm avni kounya. Katriyèm avni Bolo? E kay moun wi. E kay moun mwen rete m pa gen lajan. Tout sa m te gen yo pran yo. Manman m malad andeyò m pa ka al wè l. Pa gen pozisyon m pa gen m pa posede anyen. Menm yon kiyè m pa gen pou m manje. Menm yon kiyè, tout sa m te gen nan kay la, yo pran tout sa tout fanmi mwen te genyen lan zòn nan. Nou te rete nou t ap viv, yo pran tout bagay nou nèt, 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 nèt. Kounye a nou chak gaye yon peyi, nan yon kote. Sa ki ap tande nou an, e nou fyète yo, tande nou, byen konprann. Pwoblèm nan se nan nou li ye, li pa sèlman nan sa k ap fèt la, li nan nou. Nou menm nou se ti machann ki nan lari an, k ap fè chache lavi nou. Manman pitit, manman pou pitit, papa pou pitit. Ebyen mwen menm, nan mwen menm m santi m ap mal viv. Paske mwen wè pwoblèm nan la a, li vrèman nan difikilte. Ki pwoblèm li ye? Sa l ye? Ede nou pote chay la. Ki pwoblèm li ye? Pwoblèm Matisan k vrèman ba nou pwoblèm. Vrèman, mwen menm, lè m ap gade Matisan la, gon dlo la nan Matisan la. Dlo sa la. Ant Senkyèm Avni e dlo sa k nan Matisan la, rive Senkyèm Avni, rive bò ti pòs la la, monchè dlo sa vrèman bay pwoblèm. M ap mande otorite yo èske yo pa pase nan dlo sa tou. Nou menm ki pral vote otorite yo, ki ta pral chwazi vote otorite yo, èske yo pa wè dlo sa k nan Matisan an? Èske otorite sa yo ki ap pase moute a, èske wout Matisan an pa fèt pou yo? Èske yo pa voye je yo gade? Èske yo pa wè eta nou nan dlo sa k ap travèse? Yon dlo konsa, ou pa konnen si w p ap tonbe, si w pa machin nan tonbe nan twou a. Mezanmi, kote nou ye la mezanmi? Ede nou pote chay la non silvouplè. Nou mande otorite yo si yo gen zye, si se moun yo ye, ki sanble a moun.